Ou antre nan Biden oubyen rezidans? Nan Biden. Waw, a 2 timoun nan Biden? Non, m pa avèk timoun yo. Timoun yo an Ayiti, se yon grand sè m ki antre m avèk manman m. Waw. Waw, la, ou vrèman cute, but, e menm m di sa tou, tou klè, paske, like, m pa manti. Depi wè moun nan antre nan Biden, li p ap gen lanmou pou vre, ki nan peyi a deja. Ok. Paske depi moun nan antre nan Biden, moun nan p ap gen lanmou, paske sa nan tèt li se gen papye li. Ok, li pral, li pral. Vrèman? Fò pa kouri di sa, sa ka rive dam nan pa konsa, se pa tout moun ki gen menm konsepsyon, ou pa ka kouri pale konsa non. Paske Katiana, Katiana, paske m te viv sa deja, Katiana. Ou te fè sa deja? Ok, se pou te di sa sou live la, pou te di ke ou pa bezwen moun ki antre nan Biden, Non, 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 tande, tande cheri m, tande. Ou ka, like, depi wè moun nan vin nan Biden nan la, moun nan pa gen lanmou nan kè l pou moun. Li gen lanmou pou rezidans. Vrèman? Non, Of course. Se sa w panse, men mwen menm se pa sa l ye ditou. Ki laj ou cheri m nan? M gen 35 an. 35 an. M apèn gen 6 mwa antre. Ok, ou al travay? Non, m poko al travay. Oh, sa se nan m pa ladan. Paske l poko al travay la k fè w pa ladan l lan oubyen? Non, Non, men si l pa sou sa, mèt lese l. M pare pou fè relasyon mesye. Ok. M pare. Ebyen ok Fedline, pa gen pwoblèm, mèsi paske w te rele ma belle. Dakò chérie, mèsi. Pase bòn fen de journée. Dakò. Bye. Paske. Gon seri de video ke map gade eske m remake m wè moun ki se pa tout moun non paske gen moun ki pa gen jan de konpòteman sa yo lakay yo e m remake depi moun nan soti Ayiti se nan pwogram prezidan Biden nan ke l antre anpil moun pa fè l konfyans anpil moun toujou ap chèche devalorize moun sa yo ni pou fi tou ni gason tou paske lè m gade gen fi Yon nèg ki sot Brezil, yon nèg ki sot Chili, pa egzanp, moun nan t al Etazini deja, e w al pale a moun sa, premye kesyon l poze w, ou gen papye deja nan peyi a? Ou ta di non, ou poko gen papye. A, moun nan toujou pa, moun nan toujou panse ke se pou papye ke w vin pale ansanm avè l. E, kòmsi m ap gade jounen jodi a, anpil moun k ap viv nan peyi tankou Lèzetazini, e. Pa bay lanmou valè ankò. Moun yo panse ke depi moun nan vin pale ansanm avè yo, ah se paske l pa gen papye, bon li pa gen papye li bezwen yon moun ki pou ba l papye epi li vin foure kò l la. E pafwa gen sa, gen ka konsa ki repete. Pafwa moun nan vre se pwofite, li vin pwofite moman an. Paske w ap gade videyo sa, sitwayen an di dam nan, non, E moun ki vin nan Biden pa gen lanmou vre, se lanmou rezidans yo gen. E an nou panse bagay yo yon lòt fason paske nou tout se Ayisyen. Si n ka ede yon lòt, ede l, men nan lanmou se yon lòt bagay. E si w vin chèche yon lanmou, e m panse nou tout, nou dwe mete tèt nou ansanm, men pa panse kon fin jwenn sa w t ap chèche a e pou lage pye w. Paske anpil Ayisyen, se konsa ke yo ye. E se te konsa, se vre, se ti nèg Belo, ann pran konsyans, ann chonje ke Si w pa renmen moun nan, pa pwofite l. Paske nou mwen gade anpil ka, jis gen lanmò nan bagay sa. E ann chèche lanmou, ann chèche lanmou tout bon vre. Paske m twouve sa, sa dwòl anpil.